Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Lamantasyon chapit 3 vèsè 19 a 26. Lè m chonje nan ki mizè mwen ye, jan m ap chache pwomennen san rete, se tankou yon labsent, yon fyèl w ap vale. Wi, lè m chonje sa, kè m sere, m santi kè m ap rache m. Men sa m ap repase nan tèt mwen, men sa ki ban mwen tout espwa. Sous bonte Letènèl p ap janm peri. Mizèrikòd li p ap janm bout. Li renouvle chak maten. Ala kenbe ou konn kenbe pawòl ou, Senyè! Mwen saj. Se Senyè a ki tout mwen. Se nan li mwen mete tout espwa mwen. Senyè a bon pou tout moun ki mete konfyans yo nan li, pou moun k ap konte sou li. Sa bon pou nou rete dousman ap tann li pou l kapab delivre nou. Tit meditasyon an, Bondye aji pou byen tout moun ki mete konfyans nan li. Nou tèlman abitye ansanm ak yon mond k ap mache vit ke pafwa nou espere lavi espirityèl nou an konsa tou. Sepandan, Bondye aji nan favè moun ki espere nan li. Ezayi chapit 64, vèsè 4. Ann gade twa rezon ki fè kwayan yo rele pou yo kapab gen pasyans lè y ap tann. Premyèman, Bondye kapab prepare nou pou resevwa benediksyon li. Nou ka bezwen nouvo ladrès, matirite oswa vizyon espirityèl avan nou pare pou plan Bondye a. Pa egzanp, David te tann plizyè ane, wi, pou l te kapab chita sou twòn ki te deja pwomèt. Men, lè li te fè sa, li te pi fò, li te vin gen plis esperyans, li te vin pi saj toujou. Dezyèmman, nou kapab anseye pou fè li konfyans. Kijan nou t ap aprann gen lafwa si li imedyatman akonpli demann nou yo? Nan lavi m, Senyè a te di m twa mo, Fè m konfyans. Epi, li p ap janm anreta pou satisfè bezwen mwen yo, kèlkeswa jan nou jistifye kouri devan Bondye. Fè sa se menm jan an ak di, Mwen pa fè ou konfyans. Twazyèmman, Senyè a ap nye tout bagay ki kapab enpeche benediksyon rive sou ou. Nou ka pa janm dekouvri rezon an, men Bondye li pafwa deside ak anpil atansyon si l ap ban nou objè nan desizyon nou, oudimwens nan dezi li. Men nou konnen vrè desizyon ke l ap ban nou an se pa selon pwòp volonte pa nou, men se sa ki soti bò kote l. Se sa k fè li bon wi pou nou rete tann. Nou konnen rete tann se pa yon bagay ki fasil, men pran devan Senyè a ka enpeche plan li akonpli nan lavi nou e nou kapab pase dè esperyans ki vrèman grav. Pran pasyans pandan Papa nou ki nan syèl la ap pran swen nou yo. Lè nou priye selon volonte l, li toujou reponn nou. Ke Bondye beni nou.